Fè yon ti vire mwen m ka wè wotè la paske de fas li pa tèlman non. De pwofil ou di mwen si postérieur. Elle est vraiment, elle est de haute taille. Yeah, ça va, merci. Tu vis où? Nenpòt lè boujwa avè m tande Stanley. Oh, ah, avec plaisir, chérie. Ki kote w ap viv? Florida. Florida, ok. Ok, dakò. Thank you pour les fleurs. Dakò. Merci. Ou gen mennaj, chérie? M gen mari, m pa gen mennaj. Men nou ka toujou bay ti blag nou antre nou. Ou pa ta, ou pa de, sa pa deranje. Nou ka fè ti salitasyon nou antre nou. Pa fè m parèt nan bagay sa yo. Hey! Oh! Cheri, cheri, e pa, m ap pale a yon moun nan kòmantè a. E, non, e pa ou menm, mwen, cheri, ou gen mari, ou panse m t ap, mwen menm m t ap pale avè w. M t ap pale avè w. E, Non, mwen non pou nou ka jwe. M bezwen jwe avè w. Ok, nenpòt lè, très chère madame, ou ka toujou ekri m n ap planifye jwèt lan. Bon, Nathalie, oh Nathalie, ou vrèman bèl, wi. E de Nathalie m t ap pale. E, wi, e, kèt, mesye, m devèn vre, mesye. E, se quand tu veux, quand tu veux. Nenpòt lè w prè, ou ka ekri m epi n ap planifye sa. Ok? E, m te poze w kesyon m te gen m poze w, paske m potko poze w kesyon, m t ap pale avèk yon moun nan kòmantè la. E ki relijyon, cheri? Katolik. Trè byen, cheri. Mwen menm tou, m leve nan yon fanmi trè katolik, nan lekòl katolik tou. E c'est quoi ta couleur préférée? Noir. Le noir, c'est la couleur des anges. Mèsi anpil, cheri. Ou konprann, m p ap poze w lòt kesyon paske ou konnen se yon moun ki. John, m pa dòmi. M pa dòmi.